Nou kapab remake, akoz de pwoblèm ke Mari t ap andire, sa vin afekte li totalman. Tèlman sa afekte li, li menm rann li vin pa fè kantite nòt ke li te konn fè lekòl lan. Sa vle di nòt li yo vin bese konplètman koz li tèlman ap andire avèk de pwoblèm, sa yo vrèman trakase l, sa koz li vin vrèman pa ka fokis li jan ke li te konn ye lontan sou lekòl la. E Sonsonn li menm, pa bò kote pa l, li toujou kontinye ap annuiye James ansanm avèk papa li, san ke li pa t rann kont si ke mesye Jean t ap obsève li. Ebyen, mesye Jean koresponn ansanm avèk misye. So, m vrèman renmen Sonsonn fason ke li jwe, e li toujou ban nou plezi, sa toujou fè m plezi. Pou fason ke li menm li jwe, li mete challenge, li fè kè nou kontan. Men nou kapab remake, depi ke Jaël vini dozado ansanm avèk Carmel lan, ebyen, lè ke li t ap pale ansanm avèk James e James pa t vle tande l, James te oblije vin reflechi. Li te oblije pale ansanm avèk papa l vrèman pou ke li, si ke li tande l, èske li pa t ap yon meyè solisyon pou li. Ebyen, lè papa fin pale ansanm avèk li, li reflechi, li panse otreman. Ebyen, li oblije rele Jaël. Ebyen, Jaël eksplike li tout bagay. Men, sa ke m ap di, èske divizyon Jaël ansanm avèk Carmel sa, èske li pa pral yon pwoblèm pou James ansanm avèk Marie? Paske Jaël gen dwa fè sanblan ke li divize ansanm avèk Carmel, se jis pou yo kapab mennen plan batay yo. Paske nou wè, mari Jaël la li menm, li pa janm sispann fin ap mande li lajan. Podyab, Jaël ki pa gen anyen ke l ap fè, e li pa wè kote ke li pral jwenn kòb sa pou ke li kapab bay misye. Ebyen, misye fè l konnen ke si ke li pa ba l kòb la, l ap oblije eksplike James tout bagay nèt. Ebyen, nou wè pa rapò avèk lapèn ke James pran pou Jaël la, èske sa ap yon bòn kòz pou li? Èske l ap yon bon solisyon? Paske nou konnen ki jan de moun ke Jaël ye, kisa ke li ka fè, ki plan batay ke li kapab mennen pou ke li retounen moun sa yo nan sitiyasyon ou ankò nan pwoblèm ke yo t ap andire a. Nou wè Carmel li menm, li pa janm sispann anmède mesye dam yo. Li la jiskobou. Li pa janm lage. Sa se yon kriminèl a lenfini. Carmel pa gen parèy. Li se yon moun kè di. Li se yon moun kòmsi kè l genlè se an fè ke li fèt. Paske li pa janm reflechi. Li pa janm wè ke jan de mal ke li te konn ap fè mesye dam yo andire. Li pa janm reflechi omwen li te kapab ba yo yon poz pou ke yo te kapab pran yon ti tan pou yo alèz. Hein? Li pa janm ba yo yon ti tan pou yo te kapab alèz. Li kontinye nan sa ke li t ap mennen an. Ebyen, nou kapab remake, pou ke li kache kèlke prèv, paske nou wè James avèk Marie ap mennen anpil envestigasyon, y ap ankete pou ke vrèman yo kapab jwenn de bagay. Ebyen, nou wè kisa Carmel fè, piske li konnen ke Magda se yon pis enpòtan, ebyen kisa ke li fè? Li voye elimine Magda pou ke sètèn bagay kapab kache. Nou wè nan nivo ke Carmel kriyèl, hein? Èske nou panse ke fason ke Carmel ap aji a, èske nou panse vrèman ke James ak Marie ap rive kanpe l, hein, ap rive bat li nan sa ke l ap mennen an? Alè, ou menm zanmi m ki ta kontan sa fèt, m kwè ou konn modòd la deja. Sa gen lontan ke nou pa tande vwa sa, sa gen lontan ke nou pa tande yon ti analiz. Men jodi a, m jije ke li te nesesè pou ke mwen te fè yon ti analiz pou nou sou epizòd sa ke nou gen chans gade jodi a. Paske sa gen byen kèk jou ke nou pa tande m, se akoz kote ke mwen ye a, gen yon pwoblèm rezo, m pa gen tan pou m fè analiz lan pou nou akoz de entènèt la ki ap bay pwoblèm. Ebyen zanmi m yo, m kapab di mwen tounen, ou menm ou konn mòdòd la deja, ou menm ki potko abòne ansanm avèk chanèl sa, fè sa kounya e pataje videyo nou yo, konsa w ap kapab ede nou avanse e grandi nan sa ke n ap fè a. Mwen di nou mèsi, mwen renmen nou anpil, mwen te kontan pote ti analiz sa pou nou.